memwa yo, pou nou di yo, yo pa mouri, y ap toujou ret vivan nan memwa nou, paske yo t ap mennen yon batay onèt, yon batay pou byennèt, yon batay pou tout pitit peyi a te ka viv tankou moun. Jounen jodi a, antanke manm òganizasyon KRIPEP, nou di tout jèn gason, tout jèn fi ki nan katye popilè yo, batay la fèk kòmanse, batay pa nou an, se t on batay sistemik, li pa t on batay kont on rejim. Jovenel Moïse tonbe, nou pa t vle l mouri, nou t ap mennen yon batay politik, men pou batay fizik. Kòm Jovenel Moïse tonbe, nou di jèn gason, jèn fi, mare senti nou, te mèt te gen tranzisyon, nou t ap toujou kanpe pou nou fè batay sistemik lan. Toutotan nou pa chanje sistèm etatik ki la, batay la p ap kanpe. Nou di aprè egzamen, batay la ap kontinye. Tout moun leve kanpe, leve kanpe, jiskaske nou fè rèv moun ki tonbe nan batay yo tounen yon reyalite. Mèsi. E nou zòt, etanke. Service Josué, kòdonatè jeneral KRIPEP. Nou zòt, etanke responsab mouvman nasyonal veye anwo, veye anba, nou la jodi a pou nou onore memwa ansanm de sitwayen, sitwayèn sa yo ki te viktim nan masak e gouvènman PHTK te fè sou yo nan Dèlma 32 e pou nou voye yon sinyal klè bay lòt katye popilè yo, n ap gen pou n fè pou n fè omaj, pou n rann omaj avèk moun sa yo tou. Donk, mwen wè yo vle fè Jovenel Moïse pase pou yon ewo, pandan ke sitwayen sa yo ki kredib, ki te onèt nan kominote a, yo mouri, yo pa fè anyen pou yo, menm yon twit gouvènman an, yo pa moutre ke moun sa yo, yo te moun. Donk nou menm, nan katye popilè yo, nou ap gen pou n pran lari a nan jou k ap vini la, pou n moutre Jovenel Moïse nou se fòs la, pou n moutre gouvènman sa ki la, ke nou se fòs la, pou nou batay kont sistèm sa nèg yo vle rejenere atravè ansanm de PHTK sa yo ankò ki sou pouvwa apre asasine yo fin asasine Jovenel Moïse a ansanm de moun nan katye popilè yo. Jodi a nou menm nou prezan la nan kad nou menm inisyativ sitwayèn Oswald Sonio avèk Santral Lwès e tout òganizasyon de baz k ap goumen. Jodi a nou prezan nan kad solidarite avèk tout viktim masak ke gouvènman PHTK fè sou pèp Dèlma 32 a, jèn fanm, jèn gason. Jodi a nou menm antanke jèn, nou t ap santi yo, nou t ap santi nou lèd anpil jodi a pou prezans nou pa ta reponn prezan nan mouvman sila. Kidonk jodi a, nou vin di avèk moun Dèlma 32, yo pa pou kont yo, nou kanpe nan do yo, pèp la avèk yo, sosyete sivil la, sektè demokratik la, Fanmi Lavalas, Inisyativ Sitwayèn Moun Solino, Santral Lwès, nou tout kanpe dèyè do yo. Kidonk n ap di klèman avèk gouvènman PHTK Ariel Henry gang sa, n ap di yo klèman, sa pa gouvènman pèp la, sa gouvènman pa yo. Kidonk jodi a, kèlkeswa jan sa ap ye a, nou menm n ap pran pozisyon pa nou, nou pa rekonèt gouvènman sa paske nou menm, gouvènman pa nou an se gouvènman pèp la l ap ye. Gouvènman ki soti bò kote sektè demokratik la, kote Fanmi Lavalas, kote Konbit la, kote Alyans Pèp, kote Santral Lwès, kote Inisyativ Popilè. Kidonk se sa n ap mande nou menm. Sa yo nou pa konnen yo. Gouvènman PHTK e alye sa yo nou pa rekonèt yo. Kidonk jodi a, batay la fenk kòmanse, li p ap kanpe nan wout. Jan ke kòdonatè a, jan ke kòdonatè a sot di a la, e pou sa n ap goumen. Jan ke kòdonatè a sot di a la ankò, menm lè gen yon tranzisyon, n ap toujou ka goumen, n ap toujou ka nan lari an, paske se sistèm nan nou bezwen chanje, se sistèm nan nou bezwen chavire, pou popilasyon rale yon souf, pou malere, malerèz rale yon souf. Rezon, m ap goumen pou lajan ameriken an ka desann, m ap goumen pou kòb lè yo voye bay malere malerèz yo, pou yo pa ka jwenn li an dola jan yo voye l la, yo oblije pa ka fè nou manyen dola, paske nou pa t merite dola. Nou menm, n ap fenk kare goumen, n ap batay pou brh detounen sou desizyon li, pou brh bay popilasyon an kòb li an dola, e pa boujwa pou l ap fè manyen dola. Nou ka manyen dola tou, e moun nou ye. Lè paran nou voye yon ti dola ba nou, yo sipoze ba nou l an dola. Se pou rezon sa, staf Santral Lwès avèk tout lòt. plizyè moun degochab jodi a, se poutèt sa ke jounen jodi a, nou wè divès moun vini la pou yo pote jèb flè, pou yo onore memwa moun sa yo, paske se Ayisyen yo te ye, Ayisyen otantik. E n ap tou pwofite okazyon an pou nou lanse yon mesaj klè ba lasosyete sivil, ba laklas politik, pou yo mete tèt yo ansanm pou nou jwenn yon akò rapid avèk peyi a. E nou di batay n ap fè a, nou p ap kanpe nan wout, nou pa bezwen pòs nan gouvènman. E pa sa nou bezwen nan gouvènman. Nou bezwen ke Ayisyen yo gen yon ansanm de revandikasyon, yon ansanm de deziderata pou yo pote yo, tankou masak ki fèt nan katye popilè yo, tankou lajan Petro Caribe a ke yo vòlè a. Nou di ke fòk Ayisyen jwenn jistis. Se poutèt sa ke nou menm onivo sektè demokratik la, nou menm onivo dè zòganizasyon de baz, se poutèt sa ke nou la jodi a, nou di nou pral depoze flè nan memwa moun Dèlma 32. Moun Dèlma 32 se moun tankou tout moun yo te ye. Yo asasinen moun Dèlma 32 e nou pran okazyon sa pou nou pote flè, pou nou al depoze flè nan memwa moun Dèlma 32. Mèsi anpil. Se yo nou wè ki prèske deside nan tout bagay k ap fèt nan peyi Dayiti. Jodi a la nou vin di non, nou vin di aba ak lokipasyon. Epi tou nou vini mande jistis pou tout krim, pou tout masak ki ap fèt nan katye popilè yo. Nou vin mande jistis poukisa se katye popilè ki toujou gen moun ap mouri, fanm, timoun, ti bebe, fanm ansent, gason, jèn gason, granmoun. Nou vin mande jistis pou yo. Moun Lasalin, moun Tokyo, Dèlma 2, Dèlma 6, Dèlma 4, moun nan Maya, nou mande jistis pou yo. Nou mande jistis pou moun Gran Ravin, moun Matisan, spesyalman. Kochon ap manje, chen ap manje pou jis kounya leta ki swadizan di li nan peyi a la, li poko janm pran dispozisyon pou retire moun yo nan lari. Gen fanm ki tou ansent, k ap akouche nan lari, ki pa menm gen yon ti moso twal pou yo vlope timoun yo. Jodi an, jodi 28 jiyè sa a, nou vini, nou vin mande jistis pou moun sa yo. Nou mande gouvènman sa a, ki di li sou pouvwa a, kisa l ap fè, kisa l ap fè. Epi gang PHTK sa yo, nou mande pou yo kite peyi a, bay peyi a yon chans, paske nou tout se pitit tè peyi a nou ye, nou dwe viv, nou dwe viv tankou moun, nou dwe gen sante, nou dwe jwenn edikasyon. E m ap tou pase yon mesaj, edikasyon nasyonal pou yo panse avèk elèv nan Bèlè, elèv Lasalin, elèv Tokyo, elèv Matisan, elèv Gran Ravin ki pa ka al nan egzamen. Kisa y ap fè pou yo? Elèv sizyèm ane yo ki ta sipoze konpoze nan klas, yo konnen timoun sa yo pa konpoze nan klas, kisa y ap fè pou yo? Èske paran yo pral peye yon lòt ane pou yo, pou yo refè sizyèm ane a? Epi nou mande jistis, nou mande jistis, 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 jistis! Nou la pou nou di pèp ayisyen, pou nou raple tout moun, Jovenel Moïse se te yon delenkan. Jovenel Moïse se te yon kriminèl. Jovenel Moïse se te yon asasen. Se sou gouvènman Jovenel Moïse yo masakre pèp Lasalin. Se sou gouvènman Jovenel Moïse yo fè masak Dèlma 32. Se sou gouvènman Jovenel Moïse yo fè masak Bèlè, masak Site Solèy. Li p ap janm yon ewo. L ap toujou rete yon asasen, l ap toujou rete yon kriminèl. Nou panse de fason espesyal a tout viktim Dèlma 32. Nou panse avèk tout popilasyon an e nou p ap janm bliye yo. E se youn nan rezon ki fè nou menm ki fè aktivite sa a, n ap toujou rete atache a revandikasyon pèp la. Nan yon moman kote gen moun k ap kouri pou yo rantre nan gouvènman degrenngòch, pou y al chèche avantaj pèsonèl, nou menm nou la pou nou di revandikasyon pèp la nou p ap janm bliye l. Fòk viktim Dèlma 32 yo jwenn jistis. Viktim masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy fò yo jwenn jistis. Fòk pwosè Petro Caribe fèt. Pa gen okenn eleksyon ki kapab fèt nan fen ane 2021 an. Pou gen eleksyon fòk gen yon gouvènman konsansis. Pou gen eleksyon fòk gen yon konsèy elektoral. Pou gen eleksyon fòk gen sekirite. Pou gen eleksyon fòk tout moun an konfyans. Nou voye jete pawòl eleksyon nan fen ane 2021 an e nou reyafime volonte nou pou nou kanpe bò kote pèp la pou nou kontinye pote revandikasyon pèp la. Pèp k ap goumen pa janm pèdi batay, pa janm pèdi batay. N ap toujou panse avèk viktim yo. Viktim yo ap rete nan kè nou. Nou panse a tout viktim Lasalin. Batonye Dorval, Gregory Saint Hilaire, Antoinette Duclaire, Evelyne Sincère, Tcheko Charles. Nou sonje tout. Y ap rete nan lespri nou e n ap kontinye batay pou yo jwenn jistis, menm jan n ap kontinye batay pou nou chanje kondisyon lavi pèp la nan peyi a. Paske jodi a, Yon ti gwoup moun ki pran tout richès peyi a, e tout pèp la nan mizè, pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen manje. Se bagay sa yo ki pou chanje, e se sa k fè nou fè aktivite sa a ansanm avèk tout òganizasyon pwogresis k ap batay pou chanjman reyèl nan peyi Dayiti. Ariel Henry moute gouvènman an, ki jan nou menm nan sektè demokratik la nou wè sa? Nou pa rekonèt Ariel Henry kòm premye minis. Nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, toutotan pa gen yon akò politik, p ap kapab gen gouvènman. Peyi a p ap kapab dirije san prezidan, paske lwa nan peyi a di fòk gen yon prezidan. Ariel Henry, se blan ki mete l. Ariel Henry se phtk, Ariel Henry se moun ki te toujou ap kolabore a phtk ki mete l. Nou menm nou pa rekonèt gouvènman sa a, paske pou gen gouvènman, fòk gen yon akò politik, fòk gen yon konsansis politik, se tout sektè ki pou mete gouvènman an ansanm, pa gen okenn blan ki ka mete yon gouvènman pou nou. Anpil vwa ap leve ki di se lanmè a yo bezwen, ki jan gouvènman sa ta dwe ye menm? Bon, nou menm nou di fòk gen yon konsansis. Konsansis ant fòs pwogresis yo, e se nan konsansis la pou nou chwazi prezidan. Pou nou, poko gen prezidan, poko gen premye minis, poko gen minis, gen yon vid nan tèt Leta, se pozisyon sektè demokratik e popilè.